343 000 dola ameriken, se pri konplo asasina prezidan Jovenel Moïse. Wi. Ebyen guys, se jan nou tande a, sa se sòm kòb ke yo retrase ki depanse pou lanmò prezidan Jovenel Moïse. So, m pap fè twòp pale anpil, si w renmen, si w deja apresye ide videyo a, just banm yon like, abòne epi pataje. Banm kite nou gade videyo a. FBI fini pa retrase oubyen m kapab di FBI fini pa dekouvri ke se avèk 343 000 dola ameriken vèt kou pye pwawo ke asasen kriminèl yo te planifye asasina prezidan Jovenel Moïse. Pa menm 500 000 dola ameriken. Ti monnen epis. E nèg yo tèlman smart, nèg yo tèlman expert, yo tèlman entèlijan, yo fè 343 000 dola ameriken sa a pase sou anviwon 750 kont an bank, PayPal, Cash App, Zelle, carte de crédit, tout bagay. Men erezman, dèyè mòn gen mòn, FBI retrase chak ti pakou ke lajan sa fè, chak ti tranzaksyon ki fèt nan lajan sa, FBI retrase tout bagay. E men rete la m pral ban nou tout ti detay nèt, tout ti pakou ke lajan sa li menm li te fè. E men ki sa k pase, ki sa bagay la ye? Tout bagay ta pral kòmanse si ansanm avèk 2 konpayi sa yo ke nou ap gade sou ekran nou an la. Youn te la pou egzekite plan an e lòt la te la pou finanse plan an. Konpayi sa n ap gade sou ekran nou aktyèlman la li rele CTU. Reprezantan l yo se Angel Preter Ortiz ansanm avèk Antonio Intriago. Konpayi sa li menm li te la pou li egzekite plan dasasina prezidan Jovenel Moïse la. Li te la pou li achte bal, zam, jile pare-balles, mato, hach ke nou te wè te kraze kò prezidan avè l la. Konpayi sa li menm li la pou l achte tout materyèl ki te kapab itil yo pou yo touye prezidan Jovenel Moïse. E se menm konpayi sa ki te la pou li rekrite mèsenè ki pral asasinen prezidan Jovenel Moïse. Konpayi sa ke nou ap gade la aktyèlman la, li rele Capital Lending Group. E reprezantan l se Walter Bente Mia. Li menm li te la pou li finanse konpayi CTU pou konpayi CTU te kapab achte tout materyèl ke y ap gen bezwen pou yo al asasinen prezidan Jovenel Moïse. Nou klè sou sa. Men, lè ke mwen ap tande e m ap byen analize deklarasyon asasen kriminèl ki te patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse yo, lè ke y ap temwanye devan tribinal Ozetazini konsènan de dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, mwen fin pa dekouvri ke se pa vrèman konpayi sa ki rele Capital Lending Group lan ki finanse konpayi CTU a, men pito se oligak nan peyi Dayiti, se politisyen nan peyi Dayiti ki finanse gwoup, konpayi sa a, epi lòt, epi konpayi Lending lan li menm, li finanse CTU. Sa k fè m di sa? Selon sa Jacob Israël fè konnen devan tribinal Ozetazini, fòk mwen di nou ke Jacob Israël, li se yon Ayisyen, ok, li menm wòl li, li te jwe wòl entèmedyè ant politisyen nan peyi Dayiti ansanm avèk konpayi sa yo. Selon sa ke l te temwanye devan tribinal Ozetazini, li fè konnen ke reprezantan konpayi Capital Lending Group lan ki se Walter Bente Meya fè l konnen ke genyen ansyen senatè Steven Benoît nan peyi Dayiti ki te bay konpayi Lending Group lan yon full finans. Lè n tande pale de full finans lan, tout bagay ladan l. Finans politik, lajan, relasyon antre gang, tout finans nèt, tout vye finans nèt ki te kapab egziste, yon fason pou yo te kapab chavire prezidan Jovenel Moïse. Donk sa vin fè m santi ke se pa sèlman ansyen senatè Steven Benoît ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse. Donk kisa oligak nan peyi Dayiti yo fè, kisa politisyen nan peyi Dayiti yo fè, ebyen yo al kache dèyè konpayi sa ki rele Capital Lending Group lan yon fason pou non yo pa site nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Pou si gen pou site se sèlman non konpayi an k ap site, men yo menm yo pap, non yo pap site. Donk moun pap konnen si yo patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Donk, n ap kite pati sa, n ap travèse dirèkteman nan pri konplo asasina prezidan Jovenel Moïse. Tout detay kòman lajan sa li menm li te dispatche, konbyen konpayi yo te bay. M ap kòmanse ansanm avèk Frédéric Bergman. Ok. Frédéric Bergman te bay 22 850 dola ameriken. Kòb sa l te bay li pou yo te kapab achte jile pare-balles pou mèsenè kolonbyen yo. Konpayi CTU ki te la pou egzekite plan dasasina prezidan Jovenel Moïse lan, li menm li te bay 11 094 dola. Donk pa bliye li la pou l egzekite, donk li pa t vrèman gen anpil pou l te bay. Li bay 11 094 dola sèlman. Konpayi Capital Lending Group ki te la pou finanse plan an, li menm li te bay 160 182 dola ameriken. Apre sa genyen Rodolphe Jaar. Rodolphe Jaar li menm li te bay 150 000 dola ameriken. Plis lajan ke yo te bay pou covid 19 lan, ebyen nèg yo retire 30 000 dola nan lajan covid 19 lan pou yo depoze pou konplo asasina prezidan Jovenel Moïse. Donk, tout lajan sa yo, yo te itilize lajan sa yo, ok, pou peye avyon pou mennen 20 mèsenè kolonbyen yo an Ayiti, yo te depanse pou sèlman avyon mèsenè kolonbyen yo, 26 484 dola ameriken. Pou peye otèl pou mèsenè kolonbyen yo, pou ba yo manje, yo te depanse 20 000 dola ameriken. E se 20 000 dola ameriken sa k te fini, ki fè Badio li menm li te vini an gran bòs, an gwo ponyèt, li di, oh, lajan fini, men lajan, men lajan. Peye kay, bay mèsenè yo manje. Se 20 000 dola sa k te fini ki fè Badio li menm li te vin finanse pou yo te kapab bay mèsenè yo manje. Apre sa, pou avyon prive pou mennen Christian Sanon ak lòt moun yo, yo te depanse 15 477 dola. Donk, apre sa, lòt lajan yo fè lòt ti pakou, ti detay sou ti detay, achte ti sesi, ti sela, peye ti sesi, ti sela. Se sa ki fè kòb la te rive ak 343 000 dola ameriken. E jan m ap gade jan nèg yo te byen planifye kou a, Jovenel Moïse pa ta ka pa mouri. Paske lajan nèg yo fini, tout lajan yo te fini, Jovenel Moïse pa ta ka pa mouri. Se byen malere, men Jovenel te mèt te fè sa l te vle, l t ap mouri kanmenm jou an. Paske plan an te twò byen monte kont li.